Nan anviwònman an, nan nati a, nou konn wè divès kalite bèt. Men, bèt sa yo pa manje menm bagay, paske yo pa fè pati menm espès. Jodi a, nou pral aprann ansanm klasifikasyon bèt yo selon sa yo manje. An fonksyon de sa bèt yo manje, yo klase yo konsa: kanivò, èbivò, omnivò, bèt ki pa manje ni vyann ni zèb. Kanivò. Kanivò se bèt ki nouri de vyann. Pa egzanp, tig, votou. Èbivò se bèt ki nouri de zèb. Pa egzanp, bèf, limas. Omnivò. Omnivò se bèt ki manje tout bagay. Pa egzanp, lous, kochon, mandril, ak anpil lòt. Genyen bèt ki pa manje ni vyann, ni zèb. Pami yo, genyen ki nouri de grenn, tankou poul, pèwokè. E genyen lòt ki nouri de bakteri, tankou vètè. An gwo, nou konprann klasifikasyon bèt yo. Genyen kanivò ki manje vyann, èbivò ki manje zèb, omnivò ki manje tout bagay, e genyen lòt bèt ki pa manje ni vyann, ni zèb. Aprè nou fin konn nan ki klas chak bèt yo ye, ann al vizite ansanm kontinan Lafrik. Yon kontinan se yon gran etandi tè ki antoure ak yonn oswa plizyè oseyan. Nan tout mond lan, genyen anviwon 7 kontinan. Ou t ap renmen vizite yo? Vini avè nou! Jodi a, nan vizit nou pral fè nan kontinan Lafrik la, nou pral pale de divès kalite bèt. Ann al vizite ansanm savann nan kontinan Lafrik la. Nan savann kontinan Lafrik yo, konn genyen moun ki vwayaje ale ladan yo nan yon moman byen chwazi. Yo konn pwofite menm moman sila a pou fè foto, pou filme epi fè lachas sou bèt sovaj yo. E yo konn obsève yo nan abita yo ki se milye kote y ap viv. Plis pase 1100 espès mamifè ap viv nan Lafrik. Anviwon 2600 espès zwazo pase yon pati nan vi yo nan Lafrik. Nan kontinan sila a, nou jwenn anpil bèt sovaj e nou jwenn bèt ki gen karakteristik espesyal sa yo, tankou. Bèt ki pi gwo, bèt ki pi danje, bèt ki pi rapid, bèt ki fòme pi gwo twoupo, ak anpil lòt. Pandan n ap gade ansanm anplè divès kalite bèt sa yo nan savann afriken an, annou obsève yo chak pi pre nou. Premye bèt nou pral obsève nan savann afriken an, se lyon. Lyon se yon mamifè kanivò. Sa vle di kisa lè yon bèt kanivò? Kòrèk! Sa vle di yo nouri de vyann. Premye bèt nou dwe wè lè n ap pale de savann se lyon. Yon lyon peze jiska 225 kilogram. Yo rele li wa tout bèt forè yo. Abita lyon yo se savann, sa vle di kote y ap viv. Lyon yo pa viv pou kò yo, yo viv an twoup, an klan, oswa an fanmiy. Lyon yo rapid anpil, vitès maksimal yon lyon kapab kouri se anviwon 81 kilomèt nan inèdtan sèlman. Vini nou fè diferans ant yon lyon mal ak yon lyon femèl. Lyon mal yo pi gran, pi lou ke lyon femèl yo. Gade ansanm avè m, lyon mal yo posede yon krinyè ak moustach sou vizaj yo. Krinyè sa yo genyen an kòmanse devlope depi lè lyon an genyen yon lane edmi. Tout tan l ap grandi, y ap vin pi plis nan vizaj li. Sa a se femèl lyon. Femèl yo pase anviwon 4 mwa gwo vant avan yo akouche. E lè yo akouche, yo rele ti lyon ki fenk fèt yo lyonso. Pou femèl yo akouche, yo mete yo aleka de twoupo yo. Lyon yo se bèt ki fò anpil, ki pwisan. Dayè, nou ka remake sa lè n ap tande fason yo gwonde. Ou kapab tande yo menm si ou twouve w a yon distans de 8 kilomèt parapò avèk yo. Yon lyon kapab pase 12 a 14 lane ap viv san li pa mouri. Femèl yo konn menm viv anviwon 20 lane. Jan n ap di ke lyon yo fò, yo pwisan, men kisa lyon yo manje pou yo kapab viv? Yo rele lyon yo gran manjè. Lyon yo fè pifò lachas yo nan mitan lannuit paske je yo adapte pou sa e se yon gwo avantaj yo genyen sou lòt bèt yo. Jeneralman, se femèl yo ki ale lachas. Yo byen òganize yo an gwoup pou yo ansèkle bèt yo vize manje yo, epi se aprè lachas la, lyon mal yo ak lyonso yo vin manje. Lyon yo prefere manje gran bovide yo ki se gwoup mamifè ki gen ladan li zèb, gnou, bifl, elan, oriks, ak lòt toujou. Lyon yo konn atake tou jiraf, elefan, ipopotam, lyon yo menm konn manje moun. Nan yon sèl jounen, yon lyon ka manje anviwon 7 kilogram vyann, jiska 40 kilogram menm si lachas la te bon pou yo. Pa bliye, yo rele lyon yo gran manjè. Men, lyon yo te mèt genyen tout kapasite sa yo, yo kapab mouri tou. Yon lyon kapab mouri si li twouve li sèl, l ap mouri ak grangou. Mal yo konn gen rival ki ka tiye yo. Sa vle di, lòt lyon ki nan konpetisyon ak yo. Yo konn viktim tou de brakonaj. Sa vle di, lachas ke imen yo fè sou yo. Yo touye yo e dèfwa yo konn itilize vyann yo. Lyon yo viktim tou de destriksyon abita yo, ki se savann yo, yo itilize pou fè lòt bagay. Se pou tout rezon sa yo ki fè, jounen jodi a, menm si gen anviwon 23 milyon ki rete nan bwa k ap viv, se yon bèt ki menase oswa an danje. Sa vle di, li prèske disparèt. Dezyèm bèt nou pral obsève ansanm nan savann Lafrik la, se elefan Lafrik. Yo se pi gran mamifè sou tè a. Yo se èbivò. Sa vle di kisa? Kòrèk! Sa vle di elefan Lafrik yo manje zèb. Se bèt ki pi lou sou tout tè a. Li peze anviwon 5 a 8 tonn. Elefan Lafrik yo kapab viv anviwon 50 a 70 lane sou tè a. Yo viv an klan. Yo se èt vivan ki gen anpil emosyon lè genyen yon evènman patikilye nan klan yo, tankou lè yon ti elefan pran nesans, lè yo retwouve yo ansanm, lè youn nan yo mouri, genyen jès ki pwòp a yo pou yo manifeste sa yo santi. Tankou, yo kapab bat zòrèy yo, y ap karese youn lòt, yo fè kri karakteristik yo ki se barisman. Kri sa n ap tande la a, se barisman yon elefan. Ou kapab tande li menm si ou a plizyè kilomèt distans. Femèl elefan an pase 22 mwa gwo vant avan li akouche. E, lè li fè pitit la, ti bebe elefan yo rele elefan tou. Malerezman, elefan se yon bèt ki menase oswa an danje akoz brakonaj k ap fèt sou yo epi destriksyon abita yo. Twazyèm bèt nou pral obsève nan savann afriken an se leyopa. Yo se mamifè kanivò. Kisa sa vle di yon bèt kanivò? kòrèk. Sa vle di, leyopa yo manje vyann. Se youn nan bèt ki pi elegan nan kontinan Afrik la. Leyopa yo pa twò gwo, epi yo pote manto patikilye yo. W ap gade jan kò yo fèt tankou se yon wòb yo mete sou yo. Kreyati sa yo, kontrèman ak anpil lòt, renmen rete pou kò yo. Yo aprann viv pou kont yo. Leyopa yo konn chase anpil. Anplis, leyopa yo manje tou chawony ki se kadav lòt bèt ki deja mouri. Leyopa yo kapab viv anviwon 12 a 15 lane. Yo kapab kouri 58 kilomèt anviwon nan inèdtan. Nan lajounen, yo konn plis rete nan bwa e kon lannuit rive, yo desann bwa yo, sa vle di yo vini sou tè a pou yo al lachas. Katriyèm bèt nou pral obsève nan savann afriken an se gepa. Gepa yo se mamifè kanivò. Sa vle di kisa yon bèt kanivò? Trè byen! Sa vle di yo manje vyann. Yo rekonèt gepa yo kòm bèt ki pi rapid k ap viv sou tè a. Yo ka kouri 120 kilomèt nan inèdtan. Chat sa yo bezwen anpil tè ak anpil espas pou yo kapab byen viv. E lè w obsève yon gepa k ap kouri ak tout vitès, se yon gran pwen nan tout savann bèt ki egziste. Malerezman, gepa yo se yonn nan espès ki an danje, paske yo menase pou disparèt akoz destriksyon abita yo, yo bezwen anpil espas pou yo viv e echape a predatè yo. Senkyèm bèt nou pral obsève ansanm nan savann afriken an se jiraf. Se yon gran mamifè èbivò. Sa vle di kisa yon bèt èbivò? Konpliman! Yon bèt èbivò se yon bèt ki manje zèb. Nou jwenn li nan savann afriken yo. Se yon mamifè enkonparab k ap viv sou tè a ki fè pati savann afriken yo. Yo rekonèt jiraf la byen paske kou li long. Pwofèt arab yo te konn rele li rèn tout bèt yo. Jiraf se youn nan bèt ki pi lou e ki pi gran nan mond lan. Yon jiraf kapab mezire ant 4 jiska 5,5 mèt wotè. Sizyèm bèt nou pral obsève ansanm nan savann afriken an se ipopotam. Yo te konsidere tout kòm èbivò. Men, yo te arive obsève plizyè ipopotam k ap manje lòt bèt, tankou zwazo, lòt ti ipopotam, zèb, ki fè yo vin konsidere yo tou tankou kanivò. Ipopotam yo pase majorite tan nan jounen yo bò dlo ki fre oswa nan labou. Ipopotam yo se bèt savann semi-akwatik. Sa vle di yo kapab itilize dlo pou yo chèche manje. Yo ka deplase e repwodui, sa vle di fè pitit, nan dlo a san pwoblèm. Gade byen, ipopotam yo sanble ak gwo kochon. Yo konsidere yo kòm yonn nan bèt ki pi danje nan kontinan Lafrik la. Ipopotam yo menase pou disparèt akoz rechofman klimatik, yo pèdi abita yo, epitou brakonaj k ap fèt sou yo. Setyèm bèt nou pral obsève ansanm nan savann afriken an se Rinosewòs. Se dezyèm pi gwo mamifè sou tè a aprè elefan. Se yon mamifè èbivò. Sa vle di ki sa yon bèt èbivò? Konpliman! Sa vle di rinosewòs yo manje zèb. Yo genyen de gran kòn. Chak ane, kòn yo pouse de 3 a 6 santimèt jiskaske yo mouri. Rinosewòs yo fè yon pitit chak 3 oswa 4 lane. Nou kapab obsève ansanm avèk mwen, genyen de espès rinosewòs. Genyen rinosewòs blan, genyen rinosewòs nwa. Atansyon, non yo kapab twonpe ou, paske yo pa fè diferans yo selon koulè yo vre. An nou gade ansanm bouch chak espès rinosewòs yo. Rinosewòs nwa a, lèv li plis kwochi. Rinosewòs blan an, bouch li plis kare. Tou de espès rinosewòs yo ra anpil. Se bèt ki pi difisil pou jwenn nan savann afriken an. E tou, li menase pou li disparèt akoz brakonaj ki fèt sou yo, yo konn pran kòn rinosewòs yo, yo fabrike yon poud pou kapab fè yon remèd kont kèk maladi. Epitou, yo viktim de destriksyon abita yo. Genyen anpil lòt mamifè nou kapab obsève nan savann afriken an. Gade ansanm avè m. Genyen buffle du Cap, yèn, zèb, chen sovaj afriken, nyou, koudou, fakochè, likawon, senj, ak anpil lòt toujou. Nan savann afriken an, nou pa sèlman jwenn mamifè, genyen reptil tou, tankou kwokodil, piton, kobra, vipè, manba nwa, leza, kameleyon. Nan gran savann afriken an, nou jwenn kèk zwazo tou, otrich, èg, marabou Lafrik, flaman woz, gwi wayal, pentad, ak anpil lòt toujou. Lè nou pale de savann afriken, se tout ansanm bèt sa yo nou dwe sonje. Pa bliye, nou t ap vizite ansanm kontinan Lafrik jodi a. Nou sot fè yon bèl vwayaj nan mond bèt yo.